Ok. Jan m te pwomèt nou an, m pral montre nou kòman nou kapab fè listing sou telefòn nou byen fasil. Pafwa ou pa lakay ou bezwen ou achte pwodui, ou bezwen mete l pou kapab fè l byen rapid. Ok guys, e si te maten, bonjou, aprè midi, bonswa, sa pral depan ki lè w branche videyo sa, sou Kaliko Show oubyen Kaliko Kaliko Store LLC. Ou kapab sipòte nou, ou kapab achte yon pwodui nan men nou, ou kapab pran sèvis nan men nou tou. E m pral montre w byen rapid, byen vit kòman ou kapab mete pwodui a. M ale sou Amazon Seller pa mwen an. M gen yon Amazon Seller sou telefòn sa, paske m gen plizyè store. Ok. Sa se yon pwodui m t ap mete mal rapidman, m ap tounen pou m ka al fè foto pwodui an, pou nou kapab wè kòman m kapab mete l rapidman, ok. M klike nan foto a, sa se liv lan, imedyatman li monte. Ok. Kounye a la, sa se liv yo. M pral gade konbyen liv yo vann pou m kapab mete pa m nan, anba kiyès m ap mete l. M wè premye liv la vann 10 dola 49, 14 dola 23, epi gen youn ki vann 42 dola. M pi renmen sa k vann 42 dola, gen youn ki vann 52 dola, e gen youn ki vann 8 dola. Sa se liv ki fasil. M al nan 42 dola pou m kapab mete liv pa mwen an. Ok. E pa m klike sou liv pa mwen an, m gade foto a, m wè se Elizabeth Gilbert. Epi m wè tout bagay yo mache, epi m klike la. Guys, pa bliye verifye foto liv lan byen pou n pa fè erè. M klike la. Dash. Guys, koule. Yo di m liv mwen an vann 42 dola. M ale la, yo di m ki pri liv mwen an m ap vann li. M di se 42 dola. Epi mwen desann anba kote yo di konbyen m achte liv la. M bay, pa gen fake, m di 1 dola. Ok, m di m achte li 1 dola. Epi ki kantite m gen, m gen yonn. Epi yo di èske liv la nèf oubyen yo se. Fò m di nou, pou liv nèf yo, toujou lè n ap achte liv yo, tcheke liv yo, tcheke tout paj liv yo, paske depi liv la nan eta, li nèf, ok? Epi m ale la, m voilà, finish. Pa m nan espanyòl, m di so, mwen fini la, m klike nan yon ti tan, nan aprè 15, 10 minit, m al sou store mwen an, m ap jwenn liv la. M ale sou konpitè mwen, m al verifye pou m wè èske liv mwen an monte. Se konsa, ou kapab mete nenpòt pwodui, ou kapab mete. Bon, ban m montre nou yon lòt pwodui ke m fenk liste sou store pa mwen an, men m ap mete, m ap montre nou yon lòt bagay ke m fè ladan l ankò, ok? Pou m montre nou kòman sa ye fasil. Nou retounen, epi n ale la nan pran pwodui sa. Vap. Ok. Jan m di nou an, men pwodui an. M gade m wè pwodui an vann 4 dola 99, e tandiske pwodui sa vann e nan Walmart 3 dola. Epi m gade, mwen gade la, mwen wè pwodui sa k ap vann 17 dola, 6 pou 17 dola. M di kèt, sa m ap fè. Epi la, yo ban m lòt ankò kote di. Bon, moun sa ban m aksè pou m vann anba pa l la. Epi m klike sou vant. Paske m gentan wè se pwodui m nan. Epi gaz, m di moun nan vann 17 dola. M pa menm pèdi tan. Yo di mwen, Amazon di, el precio más bajo. Pi ba ke nou ka vann li se 17 dola. M tou mete l pa m nan 17 dola tou, men sorry. Ou ka mete plis wi si w vle. Ou ka mete menm 19 dola si w vle. Amazon p ap di w anyen. Sèlman se konpetisyon mache a ye. Epi yo mande ki kantite m genyen. Kòm yo di m se pa 6, m pa gen anpil, se 12 m genyen, m mete 2. Epi gaz, m pa menm pèdi tan. Epi la m ale m di m fi, wi, sorry, sorry. Fò m al retire timoun sou store paske m pa ka mete l 2 fwa, ok? Si te ka cancel, si ka cancel, sorry, gentan ale. Li pa yon pwoblèm. M ap al retire l nan yon ti tan ki pa tèlman long. Paske nan 10, 15 minit l ap monte sou store mwen. Epi gaz, se konsa nou kapab mete pwodui sou store nou an. Se konsa lè nou vin nan Walmart, lè nou vin nan store Target, Goodwill, nou vin nan nenpòt store nou te ka rive depi telefòn nou nan men nou, toujou chonje telechaje Amazon Seller a sou telefòn nou pou kapab fè sa. Mwen espere ke nou pase yon bon nwit, ke Bondye beni nou. Non pa m se Kaliko. Pa bliye kite yon kòmantè, yon like pou di n si w renmen travay lan, pou di n kisa w vle anplis, kisa w ta renmen aprann anplis. Si w vle pran sèvis nan men nou tou, ou ka ekri nou sou 215 964 06 51, oubyen ou ka ekri nou nan kòmantè epi n ap kontinye pale pou w kapab jwenn. Oubyen ou ka ekri nou sou email nou tou, kalikostorellc.gmail.com. Ok, ou kapab ekri nou konsa, epi n ap kapab rete an kontak si w vle aprann plis. Pa bliye pataje l, like, se sèl fason ke w kapab sipòte nou. Mèsi.